Salut tout moun. Jodi a mwen vin di w 20 bagay ki fè Ayiti pa ka devlope. Premye bagay, nou pa konsidere tèt nou kòm yon pèp. Nou pa vle met tèt ansanm. Nou toujou vle divize antre frè nou ak sè nou. Nou toujou vle pati, nou pa vle fon pwodiksyon nasyonal. Nou toujou vle tout bagay se lòt peyi ki pou vann nou. 2, Nou pa respekte leta. Nou toujou vle se leta ki pou fè nenpòt bagay pou nou. Yon peyi k ap devlope, ki vle yon devlopman serye, li p ap ret tann leta. Tout pèp la k pou pran konsyans. 3, Pwoblèm ayisyen. Depi yon moun malere, moun al travay avè l, li pa gen kenn respè pou li. Li toujou ap pale fò ak moun nan, li pa gen kenn respè, se kòmsi yon moun ki ret avè l. Yon moun k ap travay avè w, sa pa vle di li ret avè w pou sa. Ou oblije gen respè pou li, paske ou gen bezwen l, li gen bezwen w. 4, Moun nan fè tout klas li nèt, li vini l fè inivèsite, li aprann metye. Kèlseswa, swa se yon fi oubyen yon gason, l al mande travay, moun ki pou ba l travay la mande fòk li, fòk moun nan ba l jwe nan kò l. Sa pa yon peyi. Si w vle fè yon peyi serye, depi moun nan gen metye l, moun nan kalifye pou metye l, li gen djòb, ou ka ba l djòb la. 5. 5. Pwoblèm ayisyen, yo kontante yo avèk nenpòt ti bagay la. Moun nan al nan eleksyon, li bezwen bon, li vini, li ba w 1000 goud. Li di w pou vote l. Ok, m dakò. Moun nan ba w 1000 goud, li di pou vote l. M konnen fò, m konnen jou sa a ou te grangou, 1000 goud la ka fè anpil bagay pou ou. Men, fòk ou panse avèk fiti. 1000 goud sa a l p ap ret nan men w pou tout tan. Ou oblije vote yon moun ou konnen ki ka reprezante w. Ou konnen yon moun ki pral rezoud pwoblèm peyi a. Ou pa oblije vote pou 1000 goud. 6. Ayiti se yon bagay de kolòn ki bat. Depi w pa gen yon moun anndan, menm ke ou te fò, menm ke ou te edike, menm ke ou te yon moun ki te polivalan, menm ke bagay la ou konnen l, epi gen djòb anndan, yo p ap ba ou l. Yo pito ba yon moun ki pa edike pou sa. Paske Ayiti gen yon bagay, yo di w, fòk ou gen marenn ak parenn. E peyi serye a, se pa sa. Ou gen dwa wè yon moun gen travay Ayiti epi moun nan pa menm kalifye. Paske moun nan se fanmi l, paske moun nan se yon bon zanmi l. Epi li bay moun nan travay la. E tandike ou menm ki fòme pou travay la, ou pa jwenn li. Sa se yon pwoblèm pou nou kòmanse met de kote. 7. Pwoblèm nou ki sa l ye ankò? Ayisyen gen yon pwoblèm lakay li. Ayisyen kwè nan eslogan. Eslogan, sa m te ka di w. Pa egzanp, yon moun vini nan eleksyon, li jis vin avèk yon eslogan. Depi yo wè eslogan ap byen mache, yo pa met nan tèt yo, èske moun nan ap gen kapasite pou l fè l ou pa. Yo jis kwè nan eslogan an, epi yo pa konnen èske moun nan fòme, èske moun nan kapab dirije, yo jis vote moun nan. So, si n ap fè yon peyi, se depi kounye a pou nou kòmanse poze tèt nou kesyon. Kiyès ki renmen nou, kiyès ki pa renmen nou? Pwoblèm Ayiti, nou gon, se kòmsi m te ka di, nou rasis anvè nou menm. Sa k fè m di nou rasis anvè nou menm? On moun ki abite nan vil avèk yon moun ki abite andeyò, Moun nan vil la, li santi l pi siperyè ke moun nan. Pou li menm, moun nan pa sanble l. Kòmsi m te ka di w, ou gen yon pitit ou ki ret lavil, epi gen youn ki ret andeyò. Lè sa lavil la al andeyò, w ap wè yo plis akeyi sa k sot lavil la. Paske l sot lavil, men sa k andeyò a, yo pa pral regle anyen pou li. So, sa se yon pwoblèm pou nou kòmanse retire nan may nou. Sa se yon diskriminasyon li ye. Nou se yon sèl peyi, tout moun gen menm dwa. Tout moun dwe gen menm valè. Se pa paske ou se moun lavil, m se moun andeyò ki pou fè nou gen yon diferans. 9, Ayiti se yon peyi ki pa gen jistis. Poukisa m di w Ayiti pa gen jistis? Depi yon moun gen kòb Ayiti, li reprezante anpil bagay. Li mache, kòmsi m te ka di w, li mache au-dessus de la loi. Paske moun nan gen kòb, li gen dwa pou l fè nenpòt bagay, nenpòt zak. Pa gen kenn lajistis k ap rele l ki pou ba l yon pèn. Paske depi moun nan gen kòb Ayiti, li gen dwa tiye moun jan l vle. Li gen dwa fè nenpòt bagay. Paske li gentan konnen se li menm ki lalwa ankò. Yon peyi serye, e sa m sot di nou talè a, yon peyi serye, nou tout sipoze egal ego. Paske, poukisa lè yon malere fè yon bagay, lajistis ba l yon pèn? E lè gran nèg la fè yon bagay, li pa gen pèn pou li? Sa se pa yon peyi. Nou oblije gen menm dwa. Paske si m se Ayisyen, ou se Ayisyen, se pa paske ou gen kòb ki pou fè nou gen yon diferans. 10, Ayisyen pa fyè de kilti yo. Yo pa fyè de sa yo ye a. Yo plis ap bat pou yo achte koutim aletranje ke yo pratike pwòp kilti yo. Nou gen yon kilti ki se vodou. Vodou a se yon bagay, li bon, konsa tou li pa bon. Paske nan menm kilti vodou sa, moun nan gen dwa detwi w. Men pa bay tèt ou manti, si w se yon vrè Ayisyen, gen moun ki gen dwa malad. Se lè l ka yon ougan, li gen dwa gen lavi. Men konsa tou, li gen dwa pa gen lavi. Nou itilize l pou nou fè plis mal ke nou fè byen. Yon kilti yon peyi, se yon bagay tout moun ta dwe respekte. Di m konbyen nan nou jodi a la ki se pwotestan, lè nou wè yon moun ki katolik, k ap adore lwa, nou pa mal regade l. Ye, tout moun gen dwa fè sa l vle. Tout moun gen dwa adore Dye yo vle. Paske tout moun ap bat pou yo sove nanm yo. Men pa bay tèt ou manti. Ayiti gen kilti. Kilti a se vodou. Rara, vodou. Se pa paske w se pwotestan epi pou di moun nan l ap sèvi satan pou sa moun nan gentan merite mouri, paske kilti nou, depi nou leve nou wè yon sèl bagay. Pa gon moun ki ka di li fèt nan yon fanmi ki pa konn fè vodou Ayiti. L ap difisil pou jwenn sa. Men nou pa respekte l. Nou pran l, nou fè plis mal ke nou fè byen. 11. Pwoblèm nou se yon pwoblèm de edikasyon. Kòman m di nou pwoblèm nou se pwoblèm edikasyon? Imajine w, yon paran ayisyen, l ap toujou fè nenpòt bagay pou pitit li fin lekòl, paske l toujou fyè lè pitit li fin lekòl. Men m ap di nou yon bagay, èske se sèlman lè yon moun fin lekòl li ka yon bagay nan yon sosyete? Non, se pa sèlman lè moun nan fin lekòl. Men se pa fòt paran an. An Ayiti, yo di w depi w pa fin lekòl, menm pwofesè yo konn di sa, depi w pa fin lekòl, ou pa gen dwa anyen nan sosyete a. Se sa k vin anglouti nou plis. Paske imajine w, w ap jwenn 90 pousan timoun Ayiti, rèv yo se avoka, enjenyè, agwonòm. Men yo pa gen yon rèv pou yon metye manyèl. Yo pa gen yon rèv pou plonbri, elektrisite, mason, mekanisyen. Se kòmsi m te ka di w, nou tout an jeneral, nou tout vle fè doktè, enjenyè, avoka. 12. Pwoblèm nou, se sou fason ke nou fè manifestasyon. Yon peyi ki pa menm konstwi, e yon peyi ki poko menm sou vwa devlopman, lè w ap fè manifestasyon, kisa ou wè pou fè? Se boule yon antrepriz nan yon peyi. Boule mache nan yon peyi. Sa p ap itil nou anyen. Paske peyi a, li pa yon gran peyi. Peyi a se yon ti peyi. Imajine w, w ap fè manifestasyon paske opozisyon an osinon yon manm leta ki pa dakò pouvwa an plas la, li ba w yon 1000 goud, li di w al boule mache sa. Ou pran l w al boule l vre. Li di w al boule moniman sa. Ou pran l w al boule l. Li di w al boule otèl sa. Ou pran l w al boule l. Imajine w, lè sa peyi a rekile l ap rekile. Paske tout sa w detwi nan yon peyi, se rekile l rekile. Se rekile l rekile. Imajine w. 13. Imajine w, yon peyi ki pa gen yon sekirite ki stab, ou panse peyi sa ap byen fonksyone? Yon peyi kote yo pa gen dwa, yo pa gen respè pou okenn dwa moun. Yon peyi kote touris pa ka antre pou pwoblèm ensekirite. Ou panse peyi sa se yon peyi k ap janm sou vwa devlopman? Non, l p ap janm sou vwa devlopman. Ou pa wè Ayiti kounye a, yon bandi gen plis enpòtans ke yon sitwayen. Se nòmal paske yon bandi ap pi byen viv ke yon moun ki fini lekòl li Ayiti. Yon peyi serye pa ta sipoze konsa. Men se li ke n ap viv Ayiti. 14. Pwoblèm nou kisa? Nou refize travay latè. Nou mete tout espwa nou, si tout fwa nou gen yon moun aletranje, olye nou pou nou travay latè, nou oblije ret tann yon 50 dola k ap vini, yon 100 dola k ap vini. Sa vin koz pwodiksyon an vin desann. M pral di w yon bagay ki trè senp e ki klè tou. Lontan, ti mamit diri te konn ap vann 12, 10 dola. Sa yo rele 50 goud la. Kounye a, di m konbyen l vann? Di m konbyen l vann kounye a? Tout sa se paske nou refize travay latè. Nou pa kwè nan pwodiksyon. Si tout fwa n ap fè yon peyi serye, se nou tout ki pou travay ansanm. Nou pa oblije ap di, wè prezidan pa fè pou mwen, prezidan pa itil anyen. Men ou menm tou fòk ou bay tèt ou yon obligasyon pou di, mwen vle yon peyi demen. Depi kounye a pou di, si m fè sa l p ap bon. Men sa m ap fè k ap bon pou peyi m. Paske imajine w gen pou mouri, men ou gen pitit ou. Sa n ap pase jodi a la, pitit nou gen dwa pase plis pase nou demen. Fè kite pou pitit ou. Fòk nou tout pran konsyans. Pa di se ti gwoup moun sa a k ap fini a peyi a. Nou tout n ap met men pou nou retire peyi a kote l ye a. 15. Di m yon peyi ou konnen ki ka devlope san pa gen wout, pa gen dlo, pa gen elektrisite. Okenn peyi sou latè pa ka devlope san 3 bagay sa yo. Ou pa gen dlo potab, ou pa gen elektrisite, ou pa gen wout. Se pa nòmal. Imedyatman yon peyi gen dlo potab, gen elektrisite, gen wout, tout bagay ap byen fonksyone. Pa egzanp, yon moun ki Gonayiv, li gen pou l antre Pòtoprens. Pa gen otowout. Si w bezwen al achte yon bagay Gonayiv, ou oblije, si w pa pran bonè, ou oblije dòmi Gonayiv pou w retounen Pòtoprens. Paske pa gen wout vre. Men imedyatman gen wout, ou ka sikile, gen elektrisite, lanwit kòm lajounen. Biznis ap fonksyone. Lè sa w gen yon peyi. E lè sa tou, ap gen travay. Men toutotan ke nou pa vle mete wout, elektrisite, dlo nan peyi a, n ap toujou nan mizè. 16. Nou se yon pèp ki neglijan. Imajine w, ou gen yon chasè dlo, w ap bwè. Lè w fin bwè dlo a, ki kote w lage chasè a? Ou lage l atè a. Ou gen yon bidon, w ap bwè yon ji. Lè w fin bwè ji a, ou pran galon an, ou pran bidon an, ou lage l atè a. Sa vin koz lari an plen fatra. Kòmsi w ap mache sou fatra, sa pa di anyen. 17 bagay. Ann pale de konstriksyon Ayiti. Imajine w Ayiti, yon moun fè yon kay, li di w li p ap pentire deyò a, paske si l pentire deyò a, l ap peye taks. Wè, si l pentire deyò a, l ap peye taks. E poutan, nan gran peyi, depi imedyatman ou achte tè a pou fè kay la, ou kòmanse ap peye leta. Ayiti, yo di, depi kay la pa pentire deyò, li pa oblije peye taks. E poutan, moun nan, sa l fè, li pentire anndan kay la, li lwe kay li nòmal. L ap touche kòb li, li pa peye yon asirans pou kay la. Li p ap peye taks pou kay la. Sa se pa yon bon bagay pou peyi a. Yon peyi pa ka avanse konsa. Yon peyi p ap janm ka avanse konsa. San w p ap peye taks epi w bezwen pou peyi a gen yon vwa devlopman. W ap fè tout bagay ou an kontrebann. Non, nou oblije sispann nan bagay sa. 18. Ann pale de elektrisite. Ou bezwen gen kouran 24 sou 24. Men, ban m di w, nan yon zòn, ou gen dwa wè yon sèl oubyen 2 a 3 moun ki gen kontè lakay yo. Men kòman ou pral vle pou gen elektrisite nan peyi a 24 sou 24, epi ou menm ou p ap peye, ou p ap peye kouran? Sa di ke aletranje, pa gen bagay pran priz sou moun. Tout moun gen yon kontè lakay yo, tout moun ap peye kouran. Men Ayiti, majorite a pa peye kouran. Se kèk grenn moun ki peye kouran Ayiti. Kòman ou pral vle pou vle gen kouran 24 sou 24, ou p ap peye kouran? Sa se yon bagay pou nou kòmanse di nou p ap fè bagay sa yo ankò. Si toutfwa ou vle pou Ayiti devlope, si toutfwa w ap pran priz kouran, ou oblije di, a si m pa gen kòb, m p ap pran priz kouran. M ap tann lè m gen kòb pou m pran kontè. Men toutan ke w ap fè kontrebann, se peyi a k ap anglouti. 19. Ayiti se yon peyi ki gen plis kontrebann. Imajine w, ou gen dwa wè ladwàn, se pa leta k ap jere l. Yo gen dwa menm mete yon chèf bandi jere ladwàn. Yon moun gen yon biznis Ayiti, li p ap peye taks. Tout sa yo se kontrebann. Kòman ou pral vle pou yon peyi, yon moun ap fè biznis, ladwàn pa sou kontwòl leta? Sikilasyon an tou. Ban m tou met yon pwen sou sa. Sikilasyon. Ayiti poko gen yon sikilasyon, pa gen yon kòd ki pou egzije moun nan pou l respekte sa. Non. Se sa k fè nou pèdi anpil konfrè nou nan aksidan prèske chak jou. Paske poko gen yon kòd de la wout Ayiti. E prèske tout bagay fè an kontrebòl. Ou gen dwa wè yon moun Ayiti gen pèmi, pèmi konduit, li pa swiv yon kou oto ekòl. Li jis gen yon moun anndan, epi l bay moun nan pou moun nan fè yon pèmi pou li. Epi sou volan an, pandan l pral fè trafik la, lè sa l pral konn kondui. Kòman w panse pou yon peyi konsa ale sou yon vwa devlopman? 20 pou fini. Ayiti, pi gwo pwoblèm nou, nou pa rebwaze. Olye pou nou ta rebwaze, nou pito debwaze. Imajine w yon peyi k ap fonksyone avèk chabon. Tout moun ap fè manje avèk chabon. E peyi a pa tèlman gen pyebwa. E imajine w, lè w ap koupe pyebwa, lè yon peyi pa rebwaze, sa vin koz lapli pa ka tonbe. Sa vin koz nou p ap gen pwodiksyon an global p ap ka avanse jan pou l ta dwe avanse a. Paske nou pa rebwaze. Pou mwen menm, sa pou Leta ta fè, se enpeche moun k ap fè chabon koupe pyebwa. E pou ta enpeche yo koupe pyebwa, pou yo pa fè chabon, men èske yo gen yon kouran? Èske yo gen yon gaz natirèl pou yo fè manje? E youn nan rezon, se yon pwen pou Leta ta di yon bagay. Mèsi dèske w rete nan fen videyo a. Pa bliye abòne, pataje, like, kòmante, se sèl fason w ka ede m. Si toutfwa ou renmen travay m ap fè a. Geng geng pou yon lòt videyo.